Yon gwo salitasyon pou tout moun, n ap di ou byenvini sou chanèl AES Magazine. Jodi a nou pral wè ansanm avèk ou tout bon enfòmasyon ke w ta sipoze konnen sou yon aplikasyon ki rele Telegram. Men avan menm nou ale pi lwen, n ap mande w si w nouvo sou chanèl la, pa bliye pou abòne avèk chanèl AES Magazine Haïti an e peze ti bouton notifikasyon pou w pa rate okenn nan videyo ke n ap gen pou nou pibliye pou ou nan semèn k ap vini yo. Telegram se yon aplikasyon ki kreye an 2013, 14 out 2013. Li itilize sou Windows Phone, sou iOS, sou Android, Microsoft Windows, Chrome, avèk anpil lòt platfòm, Linux pa egzanp, Linux, e li kapab itilize sou yo. M kwè moun ki kreye aplikasyon sa, se Nikolay Donrov e Pavel Donrov. M pral pale sou sa ki gen rapò avèk Telegram. Telegram se yon aplikasyon mesajri enstantane tankou WhatsApp, ki chak lè w voye mesaj la, ki w ap kapab jwenn li otomatikman mesaj la tonbe. Se yon aplikasyon tankou WhatsApp e tankou plizyè lòt ankò ki sou lisans GPL v3. Kisa w kapab fè avèk Telegram? Tankou nou prale pou nou download li. Pou download li, ou prale sou Google Play Store, w ap fè rechèch Telegram, epi w ap jwenn li konsa. Ok, w ap fè enstale, ki pa lou nan yon ti tan ki ap enstale. Aprè telechajman an fini, w ap kapab peze sou ouvri pou kapab ouvri Telegram pou kapab konfigire l. Mwen di w sa deja, li prèske menm jan avèk WhatsApp, li fè, alò se aplikasyon similè avèk WhatsApp, Instagram, Viber, avèk plizyè lòt ankò ki m pa rive site la pou ou. Se menm jan avèk WhatsApp mwen di w sa, pou w ka enstale l, pou w kapab enstale l, w ap mete 509 devan l, plis nimewo telefòn ou an, men l ap mande w pou w bay otorizasyon nan telefòn ou an. W ap fè otorize, apre sa w ap mete nimewo telefòn ke w ap bagay la. Apre sa, w ap fè OK. Pa bliye, lè w fin met nimewo telefòn ou voye l ale, se sim w ap mete a pou mete sou li. Paske li pa menm jan avèk lòt yo. Depi mesaj lan pa vini, y ap ba ou 24 è ankò pou kapab rekonekte. E m pral di w tout sa ke w kapab fè avèk Telegram talè konsa. Pa bliye lè w wè l ap voye kòd sa ba ou a, ok? Lè w wè l ap voye kòd sa ba ou, pa bliye ou menm pou kapab rete tann, menm lè w wè l ap pran ti tan. Si w eseye 3 fwa l pa vini, y ap voye w pou demen si Dye vle. Tout sa w gen pou fè, se pasyante, pasyante tann kòd sa vini. Ok, men kòd la. Kounye a kòd sa w resevwa nan email ou an, w ap mete l la. Ok, otomatikman ou fin mete l. Kounye a ou di w avanse. Lè w rive devan kisa yo pral mande w? Pral mande w first name avèk last name. Ou ka met nenpòt, mwen menm kòm se tito m ap fè, m ap mete AES Magazine. Epi pou la sa m ap mete Haiti. Epi tou fè next. La ou gentan sign up. Yo mande w nan ki lang, anglè, fransè oubyen other. M pa konn si gen kreyòl ayisyen, m pral eseye pou m wè. Non. Se domaj pa gen kreyòl ayisyen. De preferans mwen pran fransè. Ok, m ap kontinye, m ap otorize. Otorize tout. Ok. Kounya ou sou Telegram. W ap wè lis kontak ou yo ap moute pa anba. Sa se tout moun ki itilize Telegram. W ap wè yo moute pa anba. Kounya ou menm si w bezwen konfigire plis pou mete foto, w ap klike sou 3 ba ou wè ki anlè la yo. Ok, w ap klike sou 3 ba ki anlè la yo, ou kapab mete foto, w ap peze sou kote ou wè ki make AH lan. Ok, pou kapab mete yon foto, epi w ap chwazi yon foto. W ap chwazi nenpòt foto, m pa konnen. Mwen m p ap pran foto, ou chwazi nenpòt, ou mete. Epi kounye a ou kapab mete non itilizatè. Ou ka met nenpòt non ke ou vle nan non itilizatè a la. Apre sa w kwoche anlè. Ou ka met yon biyografi oubyen sa yo rele deskripsyon an, ou pale de tèt ou, ou pale de aktivite ou, sa depan de poukisa ou kreye Telegram. Ou kapab pale de ki aktivite ke ou kreye Telegram. Ok, apre sa, sa se pou son. Pou son, ou kapab jere tout aktivite, ou ka met vibrasyon, ou ka mete notifikasyon pou chak bagay, pou aryè plan, ou kapab mete restriksyon, ou kapab fè sa w vle nan sa yo. Ou ka mete l soudin, ok. Ou ka fè tout sa yo. Pati sa se pou son, sa se pou si w anvi chanje modpas, ok. Nimewo telefòn, kontak ou, ok, foto pwofil, e kòmsi Konfidansyalite a, ou kapab di, men kiyès ki ka gen nimewo telefòn mwen, men kiyès ki kapab wè tèl bagay mwen, men kiyès m ap bloke. Si w ap bloke yon moun, ou mete l la, ou nèk ki pran non moun nan, w al nan kontak, moun w ap bloke a, ou klike sou li, apre sa, ou bloke l. Nimewo de telefòn, Ok? Kiyès ki ka wè nimewo telefòn ou? Ou ka di pèsòn, ou ka di mes contacts, ou ka di tout moun. Sa pral depan de ou menm ki pral chwazi kiyès moun ki kapab. Foto pwofil ou, kiyès ki ka wè l, tout moun. Sa pral depan de ou, ou mete l jan w vle. Konsa tou ou ka di pèsòn, okenn moun pa ka wè foto w. Konsa tou ou ka di entèl, à l'exception de entèl. Si w pa vle entèl wè l, w ap klike sou ajouter, ok. Moun ou pa vle wè l la, epi w nèk klike sou li. Apati de la, moun sa p ap kapab wè nimewo telefòn ou. Code d'accès, sa se kòd pou moute, double authentification, session activée, tout sa yo, ou kapab fè sa yo. Si an absans pandan 6 mwa, ou mande pou siprime kont ou an pandan 6 mwa ke ou pa anliy. Ou ka mete 1 an, ou ka mete 1 mwa, ou ka mete valè tan w vle. Ok? Men an absans de 6 mwa, ou pa moute sou Telegram, alò pi gwo a se 1 an. An absans de 1 an ou pa moute sou Telegram, tout bagay ou nèt ap efase otomatikman. Pa janm bliye sa, si w gen Telegram, tanzantan pou moute sou li, paske otomatikman ou pa moute nan 1 an, sorry, ou pèdi kont Telegram pa w la. Ok, sa e sa nou gen pou nou te pale sou sa yo, aparèy, dosye. Ok, ou kapab kreye yon dosye. E Telegram, m pral ale kounye a nan vrè enfòmasyon ke m vle pataje avèk nou an. Telegram se tankou yon sèvè de stokaj li ye. Si m pran foto m mete l sou Telegram, jodi an la, apre sa, telefòn mwen vin pa la, m gon lòt telefòn, ki diferan de WhatsApp, bagay mwen an p ap pèdi. Ouvè m ouvè ankò, m retounen jwenn bagay mwen an, dat mwen te voye l la, tout enfòmasyon m ap jwenn li la otomatikman. M konekte yon lòt telefòn. Jan m te kreye dosye a, kantite konvèsasyon m te gen avè w, se tankou se Facebook li ye. Istorisite yo toujou rete. Ki diferan de WhatsApp, fòk se ou k backup yo, Telegram pa konsa. Otomatikman ou mete yon bagay sou Telegram, li tou rete sou Telegram. Ok. Nou prale pou pi devan. Kisa w kapab fè ak Telegram? Ou kapab kreye gwoup, ou kapab kreye gwoup, ou kapab kreye lis de difizyon ki plis, ok? Ou kapab kreye gwoup, ou kapab kreye gwoup de difizyon ki plis, ki sa w wè, nouvèl gwoup, nouvèl kanal, echanj sekrè, sa vle di ou kapab kreye yon pakèt, pakèt bagay ak Telegram. Gwoup sa yo, konbyen moun ou kwè ou ka pran? Wè, ou ka pran jiska 200 000 moun nan yon gwoup Telegram. Ki diferan de WhatsApp. Ki diferan de WhatsApp ke nou konnen ki rive a 200 konbyen kounya? Alò m pa raple m si se 500, men m pa raple m kantite pa WhatsApp la. Men sa li menm ou kapab mete jiska 20 000 moun sou yon gwoup Telegram. Wè, 20 000 moun sou yon gwoup Telegram. Ok, yon kanal de difizyon. Ok, yo pa mete konbyen, m kwè kanal de difizyon an, mwen kwè li ilimite li menm. Yon kanal de difizyon kapab mete yon nonb endefini sou li. Echanj sekrè, ou kapab pran kantite moun pou fè yon echanj sekrè avèk yo, ok? Ou kapab fè yon echanj sekrè avèk kèk moun ke lè yon moun ta fè rechèch, li p ap jwenn li. Ok. Yon lòt avantaj ki gen ankò nan Telegram. Telegram se youn nan bagay ki fè moun gade anpil seri, anpil fim. Tankou m pral montre w. Si m al sou li, m make La Casa de Papel. Ok. Otomatikman make La Casa de Papel. M ap jwenn gwoup sa yo, chanèl sa yo de difizyon. M ap jwenn La Casa de Papel. E se si m ap jwenn videyo a. Videyo sa m ap jwenn yo, m kapab telechaje yo. M kapab telechaje yo pou m gade, wè. M kapab telechaje yo pou m gade, depi m klike sou ti flèch sa, w ap wè l ap vire pou l telechaje. Ki diferan de WhatsApp. Sa ka voye bagay jiska 700 megabayt, w ap kapab gade la w ap wè, nan fòma MKV. Li kapab voye yon fichye jiska 700 megabayt, alòske WhatsApp pa depase 26 meg lè w ap mete yon bagay. Gen de pwa bagay la genyen l pap kapab ale. Poutan li menm, Telegram ou kapab mete tout sa w vle sou li. Ou kapab pran tout bagay ke ou gen sou YouTube yo, ou kapab kreye yon chanèl ki tèlman laj, laj, laj e on ne peut plus. Ok, se avantaj sa ke Telegram genyen, ou kapab gade fim sou li. Dezyèm pati ankò Telegram genyen. Tout aplikasyon ke ou bezwen ou ka jwenn li. M pral montre w egzanp. M pral make egzanp yon aplikasyon m konnen, m konnen ki sou Telegram. Power Director. Wè? Power Director sou Telegram. Si w bezwen Power Director men ni Premium, vèsyon 8.1.0 a, ou nèk klike sou li. Otomatikman ou klike sou li, bingo! Otomatikman ou klike sou li, w ap jwenn li tou nòmal. Otomatikman ou fin klike sou li, ou jwenn li tou nòmal. Ou konn tande nòmal? Nòmal, w ap kapab fin klike sou li, apre sa w enstale l, ou fè sa w vle, se premium, ok? Ou kapab bezwen fè tout sa w bezwen sou Telegram, w ap kapab jwenn yo fasil, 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 fasil. Telegram se yon aplikasyon ki vrèman laj, e answit, Telegram la pou w jwenn aplikasyon sou li, ou kapab fè nouvèl sou li, e m kwè gen anpil gwo pati politik ki sou Telegram, ki prèske itilize tankou Twitter. E gen anpil lòt enfòmasyon ankò n ap tcheke pou ou pou n kapab pote sou Telegram ki pral di w kilè leta te bloke l, poukisa leta te bloke l avèk anpil, anpil, anpil lòt enfòmasyon ke n gen pou n pote pou ou. Se la n ap mete yon fen nan videyo sa a, n ap di w mèsi paske w t ap gade videyo a sou chanèl AES Magazine Haïti. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Bye!